La e n avèk yon bèl princesse charmante. E moun sa n ap chèche. E avèk kiyès m ye la sè? Sun Case. Sun Case? Sun Case. Bon, Sun Case, e pale nou non, pale nou yon ti kras de karyè w nan mizik. Bon, m te nan mizik, m te nan mizik avan, men se mwen ansanm avèk yon lòt zanmi m ki te konn al chante nan plaj lakay, nou te konn al pèfòme, epi gon fwa nou t al pèfòme, nou te genyen nan konkou, epi te gen yon mesye Miragwàn ki te chwazi manadjè nou, men sa pa t. Sa pa t mache? Non, sa pa t mache, epi zanmi m nan te vin al Sendomeng, epi m vin kanpe. Men kounya m chwazi retounen nan mizik. M gen plizyè mizik m ekri, men m apèn al nan estidyo, m gentan sòti yon mizik deja. Men ou se moun Ti Rivyè? Wi. Nan ki zòn? Dipi 1. Bon bagay. Bon m di w, èske Sun Case pafwa li pa deranje manman l oubyen papa l lè l ap fè repetisyon? W ap viv ak fanmi tou? Non, m ap viv lakay mwen avèk pitit mwen. Ok, sa vle di, e ou se yon atis ki ne, ou leve, kòmsi ou leve nan mizik oubyen se pandan w ap grandi? Piti m te toujou ap, m te ap entèprete, m te renmen entèprete Alicia Keys, se sa k fè, e pa mwen k bay tèt mwen non datis lan. Se paske m te tèlman renmen entèprete Alicia Keys, yo rele m Sun Case. Bon bagay, bon bagay. Men Sun Case, èske w konn kote w ye la menm Sun Case? Wi, nan Casablanca. Ah bon, ebyen ou pa nan Casa sèlman non, ou nan Baskocho. Ah, Baskocho. Yeah, ou nan Baskocho. Bon, ban m di w, kòman w ap viv, kòman, alò, kòman w t ap viv 31 w la? Bon, m alèz. M santi m alèz paske m renmen lè m ap chante, m renmen mizik. M ap fou pou li. Ok, bon bagay. Èske pa gen yon kote si yon moun anvi al swiv Sun Case pou l kapab swiv li? Bon, m poko kreye kont mwen non, men m ap fè sa. Si w gen yon, kòmsi yon konsèy w ap bay fan Basko yo, kisa l t ap ye? Yon konsèy? Yeah, yon konsèy pou fan yo. M jis renmen travay lan. Kòm se premye fwa m pa t konnen, se premye fwa men m apresye travay lan, kenbe la, pa lage. Mèsi anpil Sun Case. Men Sun Case, gon bagay nou toujou fè Sun. Chak lè nou fè ti pale avèk moun nan, nou gen ti moman funny, gen ti moman moun ka griyen dan, nou toujou gen kèk kesyon ke nou kapab poze Sun Case. Èske ou prèt? Ou genlè kòmanse cho. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè Sun Case. Ou pa bezwen pè. E Sun Case, pluriel de le. Pluriel de le. Le? Le. Le. Bon bagay Sun Case, bon bagay. Ok, Sun Case, e féminin de gran, gran nèg. Féminin de gran nèg. Gran nèg? Wi, féminin de gran nèg. Gran fanm? Pa gen pwoblèm, se ke jiska prezan la w ap byen pase la. Ok, Sisine, ou gon kalòj lakay ou. Li gen 7 pijon. Gen 2 ladan ki mouri. Konbyen pijon ki rete? 2. Ou pèdi wi la. Ou pèdi, Sonson. Ok. Wi, wi, ban m di w. Ou gen yon kalòj lakay ou ki gen 7 pijon. Gen 2 ki mouri anndan kalòj la, konbyen ki rete? An, 7 ki toujou rete. Egzakteman, ok. Ki Sonson, ban m di w. E site yon non ex ou, epi swete l bòn ane. Yon non ex ou, swete l bòn ane. De Ti John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la. M wè w mal pou reponn. DJ Bigo, bòn ane. Cheri, se te yon plezi men nou te kontan gen w nan Basko a. Mwen menm tou. Mèsi anpil chè. Dakò.